Bonswa, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Nou konn vwa a deja, nou konn vizaj la deja. E se aktè pa nou an, reyalizatè pa nou an. Father G is the best. Mesaj mwen pote pou nou antanke Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan peyi a, nou gon grenn kesyon pou n poze tèt nou. Ki objektif mwen nan peyi a? Èske n pa santi nou kòmsi tankou yon bann inyoran? Nan ki sans? Nou reyalize yon premye batay kont la dictature. Nou pa jwenn okenn rezilta. Nou reyalize yon dezyèm kont Lavalas. Nou pa jwenn okenn rezilta. Nou reyalize yon twazyèm kont phtk. Nou pa jwenn okenn rezilta. Kesyon pou n poze tèt nou ankò, èske nou pa santi ke se yon bann moun ki vle pran nou, yo vle konpile nou, mete nou kote, pou yo fè n goumen ak pwòp tèt nou? Lòt grenn kesyon pou n poze tèt nou, èske n pa santi se pwòp mal n ap fè tèt nou? Jounen jodi an, yon jèn fin lekòl, li ta renmen al etidye nan kapital la. Men èske nou ba l opòtinite a pou l al etidye nan kapital la? Ki objektif jèn yo? Se kite peyi a. Se vre, n ap mache kòmsi ba yo zam pou y al tiye pwòp frè yo. Mwen menm m ta renmen al etidye kapital la. Èske n ap ban m opòtinite a? Non. Angiz pou n ta ban m opòtinite a, nou vle ofri m zam pou m al detwi pwòp fanmi m. M se yon reyalizatè, yon aktè. Èske nou ban m opòtinite pou m ret nan peyi m pou m ap pwodui? Non. Tout rèv mwen se kite peyi a. Èske nou vle fè peyi oubyen nou vle detwi yon peyi? M plis kwè e detwi nou vle detwi yon peyi olye de fè peyi. Tout rèv jèn nan se etidye, rete lakay li pou l ede peyi l. Men èske nou ba l opòtinite a? Poukisa nou pa poze tèt nou kesyon? M panse ke nou tout, antanke otorite k ap dirije yon peyi, nou vwayaje, nou konn kòman yon peyi dirije. Nou konn kisa yon peyi bezwen pou l dirije. Jounen jodi an, patou, latwoublay, san k ap koule. Men èske nou pa poze tèt nou yon kesyon, èske Ameriken renmen l renmen nou oubyen se rayi l rayi nou ki fè nou menm n ap tiye pwòp frè nou, n ap tiye pwòp sè nou, li aplodi nan sa n ap fè a? Daprè nou menm, nou panse se yon bon bagay li ye? Epi tou e pa vre. Sa n ap fè a pa bon. Konsèy mwen pou nou antanke jèn, ann met tèt nou ansanm pou n konbat tout sa k pa bon ki ka kont nou devye nan peyi a. So, Ayiti se yon bèl peyi, se yon bèl teritwa, nou gen planèt, nou ka viv. Men mank de tèt ansanm, mank de dirijan. Mèsi, pa bliye al abòne ak chanèl la ki se ATP Prodz. Mèsi pou yon lòt konsèy.